Nan 21e syèk, mesye. Sa pa ta responsab, mesye, jodi a la. Jodi a, kisa nou di? Nou pa vin di yon moun ou pa t ka prezan la, non. Kote nèg sa yo te ye lè yo t ap sakrifye prezidan Jovenel? Ki valè nou nan mond lan? Lè yon Ayisyen reprezante nan mond lan, yo wè se pi gwo kriminèl ke w te ka ye, mesye. Nèg yo sakrifye yon prezidan. Yo kraze yon fwaye konsa, mesye. Martine Moïse, kouraj, cheri. Martine Moïse, manman pèp cheri, kouraj. Ou fè plis ke 25 an ap viv a mari w. Prezidan Jovenel sakrifye vi l pou pèp ayisyen, mesye. Mesye, pa t fanatik Jovenel Moïse non, mesye. Nou fè 4 an n ap di Jovenel diktatè. Nou fè 4 an n ap di. E se sèl prezidan tou ki pa janm gen tan pou l chita lakay li tout jounen. Prezidan nan yon komin, tout jounen li nan yon mòn avèk ti bòt li. Jounen jodi a nèg yo asasine l pou peyi a. M sipoze, Ayisyen sipoze konnen jodi a Jovenel mouri pou yo. Jovenel pa mouri pou lòt bagay. Jovenel mouri pou wout, li mouri pou kouran, li mouri pou elektrisite l ap bay nan peyi a. Men fò l di pèp ayisyen jodi a, zye Jovenel pete, je nou dwe kale. Jodi a ponyèt Jovenel kase, pye l kase, chenn solidarite a dwe kase sou nou menm pou nou menm Ayisyen. Paske nou pap fè bak. E monumentum nan nan men nou. Mwen menm se nèg Gonayiv, natif natal. Raboto. Non, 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 m enève paske se yon dènye omaj li ye. Se yon dènye omaj li, gen plis bagay ke m te ka fè toujou. Paske se pa mwen ki la a. Kisa ou ye konsa? Si jounen jodi a yon prezidan de la repiblik ki te dwe yon sekirite, yo arive asasine l anndan chanm lakay li, e nou menm ki nan lari a kòm medya, kòman.